M ap salye tout moun e m ap di tout moun byenvini sou chanèl sa ki se Remèd Natirèl. Kòman nou ye? Jodi an, mwen vin eksplike nou, tout manman parèy mwen yo, kòman ke nou kapab pran swen cheve timoun yo pou cheve timoun yo vin bèl. Ou te gen dwa fè yon timoun avèk ti cheve li. Ou wè cheve a, l ap grenn tankou jan pa m yo te ye lè m te timoun. Epi, ou byen trete cheve a, kòmsi, m p ap di byen trete, paske m konnen nou menm la, nou trete cheve timoun yo byen, nou lave cheve yo, penyen yo, oke. Nou achte, nou fè de trètman natirèl, nou achte bon pwodui ki pral ede cheve timoun yo, epi se konsa. Oke, mwen gen yon lwil, m ap di nou pou nou rete lwen lwil sa. E bon, fòk mwen al pran l wi la pou m montre nou, paske nou gen dwa pa konnen li byen. Ki se lwil sa ki se yon lwil Johnson. Oke, ki se Ok, m ap montre nou lwil sa. Se yon lwil anpil, anpil manman ayisyèn yo konn achte li pou timoun. Lwil sa, bon, gen plizyè kalite ladan li. Se pou yon lwil ki bon pou cheve a vrèman. Ok, mwen menm, m fè 2 pitit fi. Mwen achte lwil sa, mwen te kòmanse ap itilize li nan ti po li, lè l te ti bebe, men m pa t janm mete l nan cheve l. Nou konnen m te just achte l pou lafòm, tankou moun yo. Paske mwen menm, dèfwa fredi a konn rèd pou mwen tou, epi se li m konn pase nan pye m, nan men mwen. Nou konprann? Lwil sa, mwen pa itilize l nan cheve timoun mwen yo depi ke yo te tou piti. Premye boutèy lwil mwen te achte sou premye pitit mwen an, li te, lè m vin al fè yon dezyèm timoun aprè 2 zan, mwen te vini, lwil sa te jwenn dezyèm pitit mwen. Paske m pa t itilize yo jiskaprezan la l la. Nou konprann? Jiskaprezan li la toujou. Bon, lwil sa a, pa achte li pou nou pase nan cheve timoun yo, paske se yon lwil, li pral gate cheve timoun nan. Ok? Lè timoun yo fèk fèt, nou wè lè timoun nan bebe, kisa ke nou kapab achte pou li? Ok. Jodi a se yon klas k ap fèt, wi. Nou konprann? Sa ke nou kapab achte pou timoun nan, se Ok. Ban m yon segond. Se vazlin. Nou wè vazlin sa, kèlkeswa jan cheve timoun nan ye, li p ap ba l pwoblèm. Cheve timoun nan ap rete trè soup e li p ap bay timoun nan pwoblèm nan po tèt li tou. Nou konprann lwil sa, rete lwen li. Lè nou gen yon bebe, nou ap kòmsi bwose ti tèt li, kisa ke nou kapab pase nan po tèt timoun nan, se vazlin nan. Ti vazlin nan, pase li nan po tèt lan, epi avèk ti bwòs trè soup, epi kounye a, pou cheve a, pou nou al mete cheve sa sou ti trètman timoun. Tankou jan m te fè pou timoun mwen yo, depi ke yo bebe, se vazlin nan m te konn itilize pou yo. Epi aprè sa, mwen vin ap itilize lwil maskreti. Nan laj 3 mwa, m vin ap itilize lwil maskreti. Men lè yo ti bebe, ti bebe yo, se ti vazlin nan m pase, li santi bon tou. Ok? Ebyen, pou nou pase nan bon jan trètman yo, bon jan pwodui timoun yo, ebyen m ap vin la. Ok. Trètman sa, m p ap montre nou cheve a avan, m ap montre nou gam nan. Ki se trètman sa, m pa wè spray lan ladan l. Nou wè trètman sa ki la, depi timoun mwen yo te gen 4 mwa, m te kòmanse ap itilize l nan tèt yo. Sa a gen spray lan. Ok, sa se spray pou spray nan ti cheve timoun nan, cheve a p ap mare, e l ap byen bèl. Èske nou wè li byen nan ekran an la? M panse nou wè l byen wi. Ok, Curly Kids. Jiskaprezan, timoun mwen yo genyen pwodui sa la ke mwen itilize pou yo. Ok? Ou wè tankou krèm nan, m ap chèche kote krèm nan soti. Ok. Mwen gen lotion sa, nou konn wè ke mwen ap melanje li avèk lwil maskreti. Nou wè lwil maskreti mezanmi, se yon lwil ki bon anpil anpil wi, nou pa ta panse sa non. Se yon lwil ki tèlman bon, bon mwen menm m pa konn sa pou m di de lwil maskreti ankò paske m pa gen mo. Lwil maskreti, gen moun ki pa renmen sant lwil maskreti paske nou pa mikse li, nou pa melanje lwil lan, men depi ke ou melanje lwil maskreti avèk yon bon krèm cheve, pa gen yon moun k ap konn si w penyen a lwil maskreti, tankou timoun mwen yo. Timoun mwen yo la, lè m mete lwil maskreti a nan cheve yo, ou pa pran sant lwil la nan tèt yo, paske yo genyen krèm sa a ki vrèman santi bon, ou mete lwil la ladan epi w pase nan cheve timoun nan. Ok? E tankou premye pitit fi m nan, mwen itilize pwodui sa a pou li. Men dezyèm nan, m te kòmanse l avèk sa a, menm pwodui sa a, mwen vin chanje li. M vin chanje l pwodui. Mwen genyen trètman sa tou. Mwen gen pwodui sa pou timoun mwen yo tou, ki bon anpil, anpil. Nou konn tande bon? Pwodui sa bon anfen. Li santi bon. Pwodui a, lè ke w mete l nan cheve timoun nan, ou wè ke li fè cheve timoun nan byen clean, li byen santi bon e li genyen anpil, anpil enpòtans pou cheve timoun nan. Cheve timoun nan, kòmsi l ap grandi yo, epi l ap fè cheve a bèl, bon bagay. Epi, peny sa yo, cheve timoun nan pa bezwen long pou nou itilize yo. Lè konsa, li koz cheve an pa kase. Mwen genyen peny sa a, plis mwen gen yon lòt peny ankò ke mwen itilize. Mwen genyen bwòs sa, ok, mwen genyen peny sa tou, ke mwen itilize nan cheve yo. Paske toutotan ou itilize peny avèk gwo dan sa yo, yo ede cheve an pa kase, pa mare. Mwen genyen bwòs sa pou yo. Depi cheve a kòmsi t ap pran yon ti longè, mwen te ap itilize bwòs sa. Tankou m konn gen ti piti a pou yo, m ap rale cheve a, kounye a yo gen gwo a. Nou konprann? Sa yo ede cheve a anpil, anpil. Nou konprann? Apre sa, mwen genyen shampoo sa ki bon anpil avèk tout rens li, ke mwen menm mwen itilize l tou, mwen itilize li nan cheve yo tou, men se pa tout tan. Nou konprann? Paske se yon pwodui ki fèt avèk kokonòt, kokoye, epi coconut milk, li fèt avèk ji kokoye an menm. Ok? Epi apre sa, yo mete siwo myèl ladan l. Mezanmi, pwodui sa tèlman bon. Anfen, li travay pou mwen e li travay pou timoun mwen yo. Ok? Li trè trè bon. Ou menm ki granmoun, ki gen cheve, kit ou te mete pèmanant, kit ou te fè natirèl, gade. Chèche pwodui sa a. N ap sezi wè sa jan ke cheve an pral bèl e l ap grandi byen tou. Mwen gen yon pakèt lòt trètman ke m ap montre nou fè pou timoun yo, pou granmoun yo, paske mwen menm la, jan m ap gade bagay lan la, m anvi retire relaxer sa m met nan cheve m nan. Mwen mete yon relaxer timoun. Paske lè w wè m mete l, cheve a pa pran. Jan w wè lè moun mete pèmanant, cheve yo pran swa, cheve m pa konsa. Nou konprann? Se lè ke mwen vin pase yon fè ladan li, yon flat iron, yon fè cheve yo, Babyliss, kwè Babyliss li rele, non, non, li pa rele Babyliss, sorry, li pa rele Babyliss, son erè, m bliye non li nan lang nan, m bliye non l, ok? Fè sa a, se yon fè ki vrèman, depi ke w ap pase l nan cheve w, fòk ou pa mete l cho. Se li menm ki ede mwen. Bon, minit mwen pral fini la. Mwen gen anpil videyo ke m ap vini ansanm avèk yo, men se domaj, afè tan an, mwen pa prèske gen sa. Pran ti pasyans pou mwen, tout tan m ap lage yon bagay diferan. Tanzantan m ap lage yon bagay diferan. pataje videyo nou yo. M ap di nou mèsi, mèsi pou sipò nou, pou pasyans nou, pou tan nou, nou toujou ap ekri, m ap fè nou repons. Bon bagay, kenbe la, mèsi avèk tout moun, se te Remèd Natirèl. N ap wè.